Hello hello mes amours kòman nou ye m swete nou anfòm tout fanatik chanèl la yon gwo kout chapo pou nou kontinye pataje pou mwen silvouplè paske nou konnen nou te fon kanpe kounya nou rebalanse sa vle di ke anpil moun bliye chanèl la edem pataje silvouplè nou pap kanpe nap rantre nan ti tèt zen an jan nap gade jenòm sa la se yon artiste menm jan avèk Asap nou konnen ki mouri mal. ki pat vle al jwe pou bandi yo. Ebyen pandan l tap sot andeyò lakay li, bandi yo te kenbe l. Yo kenbe l, yo fè l jwe, epi apre sa yo kenbe l pou 3 jou paske yo di lè l ale yo pap janm jwenn li ankò, yo kenbe l pou 3 jou. Ebyen gras a Dye mèsi, yo lage l. Li te nan mikwo e youn nan konfrè nou yo. Nou pral kite w jan l ap rakonte kòman eksperyans lan te ye. Nan se lè nèg yo rele w pa ka pa ale. Ou konprann? Mwen m viktim de sa deja. Ou viktim de sa deja? Yeah, pa lontan la. Ou ka pataje eksperyans lan ansanm avè nou? Alò, kòman eksperyans lan te ye? Ou ka pataje eksperyans lan ansanm avè nou? Jan w te viktim nan? A plizyè repriz nèg yo rele m m al jwe, but m di jan sa pase, m pa rive al jwe. Nan ki zòn? Nan zòn Kanaran. Epi pandan m ap sot andeyò 2 novanm lan, nèg yo pran m, yo fè m fè 3 jou. Nèg yo fè m jwe pwogram, nèg yo fè m chante. Aprè sa yo lage m pou 3 jou, m di Bondye mèsi. Epi ede m lage, m ap konnen fè a m wi, ou konprann. Yo pa peye w pou jwe w t al jwe a? A, nou pa pwomotè. E pa di l pwogram nou gen, ou konprann sa m di w la? Nèg ap pran w. Men chans pou mwen, nèg yo te bezwen te beze pou m jwe. Nèg yo ap pede rele m pou m vin jwe. Nèg yo di chak lè yo rele m pou m vin jwe m pa vini. Lè yo afiche yon lòt atis. Pèp la e mwen l mande, wè sa vin rann nèg yo ap chache m a balèn. Gade nèg yo jwenn mwen, menm si yo jwenn mwen yo fè pwogram. Ou konprann? Nèg yo fè yon pwogram, m jwe, aprè sa nèg yo kenbe m pou 3 jou, 2 jou, nèg yo di si yo lage m yo p ap jwenn mwen ankò. Ou konprann? Aprè sa, Bondye pou mwen yo lage m. M di Bondye mèsi. Sa kòman w wè ou menm lè w te nan lame an? Ah, kesyon sa vrèman difisil. Paske lontan m te konn reponn li byen fasil men kounya l dwòl. Paske m ka di shit avan 10 an m ap wouj, m ap bagay, m ap kraze 10 an epi tou pandan m ap sot deyò a la gon vagabon k fè djama sou mwen. Kounya ou menm ou vle retire slogan sa aprè? Non, nou p ap retire l non, n ap kanpe dan wi. Ou konnen, fò gen ti pozisyon an ladan l, men nou la pou 10 an nèg yo. Fè 3 jou nan men gang yo wi, kòman sa te ye? Trètman an te ye. Nèg yo byen trete m, m pap ba w manti. Nèg yo byen trete m, bèl jwe. Men, kòm e nan geto a m ye, m pa alèz, pa nèg mwen yo men nèg yo pa ban n aksè pou n ale, men tout kote n ta di nou vle vizite, nèg yo mennen n vizite. Nèg yo menm mennen fè krèy pou nou wè sa m di la. Ayy se bagay nèg. Se sèl ou menm? Se pa envite w al jwe ankò? Li pran ma 2 patnè pa avè m, chofè m nan epi beatmaker m nan. Si yo ta envite w al jwe ankò, ou prale? Ah, n ap analize ka avan. Si l posib, nou prale, si l pa posib, n ap eseye nou tèt frèt. Bon, sa vle di kisa pou ou lè w wè yon atis tankou Asap disparèt konsa? Ah, sa parèt dwòl mwen. Men m pa tèlman opine sou sa. Paske ou konnen li pou mouri ankò. Sa vle di m pa ka konn di l, nèg la m pa konn sa k koz li mouri. Sa k fè m pa tèlman pale, men bagay la vrèman dwòl. Kòman w wè tèt ou menm aprè disparisyon misye? Ah, m ap still kontinye frape yon vrè baf wi. Si m ka fè. Lè kote mèt Chòk Laplèn, l ap viv Laplèn oubyen l toujou nan zòn nan? M pa toujou nan zòn nan, m Dèlma aktyèlman. Men avèk ensekirite a la, ou panse w ap ka jwe tout pwogram yo? Avè? Jan ensekirite a la, ou panse w ap rive fè nan tout pwogram? Ah, depi fasilite a la, depi n ap la. Ou pa pè pou sa k rive Asap la pa rive w tou? Ah, nou pa fè m twò pè non, paske depi m mouri antò, m di sa deja. Bon, si m antò, si m rive m mouri, m mouri, e sa fini, ou konprann sa m di la? E si m pa antò, plizyè tantativ ka fèt, m still ap viv, ou konprann? E kijan w ka di de entèdiksyon yo mete pou atis yo ki al jwe nan geto? Ah, sa li menm pi dwòl toujou. Paske lè yo rele w pou al jwe, ou pa ka pa al jwe. E lè w pa jwe, lè yo pran w, moun ki di w pa al jwe an pa ka fè anyen pou ou. Ou konprann? A plizyè repriz m pa al jwe, nèg m di sa deja, nèg yo pran m. Nèg yo fè m fè 3 jou pa gen pyès moun ki vin sove m. E nèg yo fin pran m, lè yo fèk pran m nan, nèg ap di m se lapolis vin sove m, si m kapab. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di bagay yo dwòl. E kòman paran w te reyaji? Pa t gentan fin avè l, pa t di w M pa di yo sa, mwen gentan si nan tele nouvèl pral bay paran w, li ka fou. Yo pa t ba w kou, anyen? Nèg yo pa ban m kou. Pa ba w presyon. Nèg yo te kòmanse ban m presyon, aprè sa yo jere tout bagay. Chèf la Daprè ou menm, kisa w panse Leta ta sipoze fè nan ka sa? Ah, sekirite a pou l ta jere, men kòmsi m wè l parèt enposib. M pa pale de sa. Si toutfwa ta gen yon dènye omaj pou Asap, Lokoday ap prezan? Wi, m ap la. Ou pa gen yon mesaj wap voye bay fanmi Asap pou. M ap di yo anpil kouraj, lavi a e konsa li ye. Yon jou pou fèt, yon jou yon jou pou arive, ou konprann? Yon mesaj pou tout jèn atis k ap vini nan moman an. M ap di yo anpil kouraj, depi yo renmen sa y ap fè a, depi yo kwè yo ka rive, depi ladann yo wè yo ka atenn objektif yo. Yo kontinye. Ayiti sa pa ka fè n fè bak. Mwen menm pou tèt pa m se yon vrè brav m ye, m ka di m ap still ret la, men m pa ka di tout nèg ka ret la, but si w santi w ka rete, w ap rete. Ok. Sa fanatik yo ka espere de ou? Avan 10 an n ap rich, n ap bay lajan tout kote. Men Lokoday, avan w ale, eksplike moun yo avan 10 an w ap rich. Èske se yon kontra konsa oubyen ou jis di l e fè l rich? Paske si m te jis di l, yo pa t ap ka fè 2000 sa. Se yon kontra? Bon, yon kontra m bay tèt mwen, men pa janm moun yo konprann li, nou la pou 10 an, n ap fè 10 an konsa, n ap rich aprè 10 an, m bay tèt mwen yon limit. Sou konbyen tan w ye la e konbyen tan w rete? M fèk genyen nan. Ret 9 an la. Panse w ap fè 9 an konba sa a? Wi, n ap fè li. Dan, dan, dan. E ou, anvan nou ale, ou pa ka bay fanatik ou yon ti mizik Lokoday? Tankou, yon mizik ki lage deja? Ya, ki lage deja. A mwen nou konn mizik yo deja yo twòp. Nou gen kriye n ap kriye, nou gen si m ta tonbe mouri, nou gen kanapevè pa bon, nou gen ye kòmandan. Nou toujou lage chak 7 mwa, nou poko jè 7 mwa, chak 7 mwa apre nou se sa nou toujou lage. Ah sa di m rich tout bon vre. Sa k ap vini 7 desanm nan di avan 10 an gade m rich tout bon vre. Kòmandan he, kòmandan ha, kòmandan sexy, kòmandan gra, kòmandan jere, kòmandan saj, kòmandan crazy, kòmandan high, si m pa t Lokoday gen kote m pa t ap ka fè, m pa twò peche men w konnen m pa ka pa fè.